sa pou m kwè ke, paske se pa moun ki fè m pa tounen avèk Òchi. Tan Òchi ekri m nan, se pa moun ki fè m pa tounen avèk Òchi. Òchi fin fè m wont devan mennaj li. So kounye an fò mwen make sure ke Òchi pa ansanm avèk Dorothy ankò. E sèl jan pou m konn sa, se pa nan bouch Òchi. Paske Òchi ban m plizyè manti deja. Sèl jan pou m konn sa, se pou Òchi aksepte pou mwen mete Dorothy sou liy nan. Paske ou wè, lè mwen t al manje avèk Òchi 27 jiyè a, mwen Se lè w ap rele Òchi epi se demwazèl la k reponn? Non, mwen di Òchi mete Annie sou liy nan, di Annie konsa, èske l te kouche avè l an mars lè l t al Sendomeng nan? Òchi di non, on moun li pa, Òchi di non, on moun li pa pale avè l, li p ap fè bagay konsa. M di Woodline, si Òchi pa dakò mwen mete Dorothy sou liy nan pou mwen mande Dorothy èske li toujou ansanm avèk Òchi an nan, m p ap nan koze pale avèk Òchi ankò. Woodline di enben oke Rutshelle, fè sa pou w wè si sa ap mache. M di m te fè sa deja wi pou koze Annie an, lè m te kenbe l avèk Annie an, li pa t dakò. Woodline di enben Rutshelle, jodi a la ou pa oblije tounen avèk Òchi, but pwopoze Òchi sa pou w wè kisa l ap di w. Epi, se rele m rele Òchi, mwen l ale straight nan voicemail. Mande Valérie sa m di, m di, si m al a Dorothy.